Sonje m pa di w m te gon misyon pou ou? Men balèn nan pitan m. Di sa w gen sou balèn nan. Bon, pandan m ap di sa, m gen lontan m pa fè bagay sa. Sa w pa fè a? Men bagay sa tèlman enpòtan, m pa ka kite sa pase. Men konpè fè sa w ap fè a, n ale. Men chita manbo, chita. Anfas mwen pou chita manbo. M pa renmen lè w chita konsa. Ok, di sa w gen pou di sou balèn nan. Ou konnen nou pa lakay nou. Kòmsi jan m ap gade a la manbo sa pa tèlman fin enpòtan. Sa k pase? Ay m remake yon bagay. M pa konn se balèn nan k fè m wè limyè sa non. Kòmsi se mwen k vin fè limyè a pou ou manbo. Ebyen si w ka fè limyè a pou mwen tou fè l. M remake yon bagay manbo. Èske m ka poze yon kesyon? Wi, m ap reponn ou. M ap swiv yon bagay la depi talè a. Sa m vin fè a m menm m pa anvi fè l ankò. Ok. M ta renmen konnen èske jan w gwo a e konsa tout kò w gwo nèt menm manbo? Konsa w ye menm? Ki kesyon sa w ap poze mwen? Wi, tout kò m gwo. Ou genlè fache. Non, m pa fache, m pa fache. Men manbo, nou ka pale e nou de a ki la. Sa w panse si n kite sa pou yon ti talè, n a fè l talè. N ap fè yon ti dyalòg. Ok, ban m kenbe l pou ou, n ale. Ou pa fache manbo? Non, mèt ann ale non. Bon, menm si w pa ka fè chanèl la pou mwen, m ap fè l pou ou. Enben manbo, di m nan manbo. Kòman bagay yo ye manbo? Ki bagay? M te vin la pou yon bi, men bagay yo chavire manbo. Ay, m ap swiv yon bagay la, bagay la pa jwèt non manbo. Pale byen. Men manbo, ou pa timoun piti. Vin dwat. E de granmoun ki la. Ok, kisa w anvi di? M panse ou ka ignore sa m ap di w la, e de granmoun ki la. Ou anvi plumen. M pa konnen.